Sistèm sa ke n ap gade la. Jovenel Moïse, 58èm prezidan Dayiti, asasine paske li te deside met sistèm sa ajenou. Tande m byen, pèp ayisyen. Jovenel Moïse asasine paske tou senpleman li te deside fòk peyi an genyen kouran 24 è sur 24. Oligak yo, Dimitri Vob, alò, sitou, deside ofri prezidan an 6 milyon dola ameriken anba tab pou ke prezidan pa rantre nan lojik bay kouran 24 sou 24 la. Prezidan te di non, an nou bay kouran an paske peyi a bezwen kouran. Misye di li pral kraze.